soupe, epi pandan m fin soupe, m wè yon mesye k ap swiv mwen. Pandan m wè mesye a ap swiv mwen, pandan m ap antre, m sot achte sa m ap achte a pou m soupe a, epi m santi yon moun ki touche m dèyè, m pa vire gade. M santi menm men an teke m ankò. Lè m vire gade, mesye a di konsa, on madam dat l ap chèche w. M di ki bò n ap chèche m nan? Di kiyès sa? Lè m kenbe mesye a pou m gade pou m wè kiyès sa, li di talè pral konnen, epi m wè de dèyè l ankò. Vwala le ka Kanapevè son zòn ki toujou gen moun. Bò ti dlo 31 la pi ba komisarya anfas la la. Epi menm kote a m kouri m kouri antre nan koridò lakay mwen, mwen menm ansanm avèk yon bèlsè m. Epi bèlsè m nan t ap kouri tou, l ap ri. M di a sispann ri. Ba kidnapin, se kidnapin ki konsa. Paske se yon rezo. Yo met depoze machin nan yon kote, pandan yo depoze machin nan epi yo chak grenn ap sikile yon kote pou chak grenn moun pou yo jwenn. Sa vle di sou sa yo tonbe, yo pran l, yo vini, dèyè moun yo vini an yo pa jwenn li, gran chèf la p ap janm aksepte yo antre konsa, toujou moun yo tonbe a e pou yo pran l. Epi menm kote a m kouri m antre lakay mwen, menm baryè lakay mwen m kouri kite ouvè, lè moun nan demen maten lè m ap pase, tout moun ap di yo pran moun nan plas mwen. Sa vle di jou a se pa t jou pa m nan. Aba kidnapin! Bare vòlè! Ebyen nou konprann nan sitiyasyon an pa gen. Kominikasyon ak kidnapè yo? Non, yo te rele, epi mwen menm m pa t gen kouraj pou m te pale avèk yo. Ou se manman l? Wi, m se manman Joana Dorcé, mwen rele Bien-Aimé Gertrude. M abite Ki laj li? Joana pral, li gen 29 an. Premye pitit ou? Non, dezyèm. Dezyèm pitit ou? Wi. Ou trè jèn. Mèsi. A ki laj ou fè premye pitit ou? Bon, mwen fè premyè la a 19 an. 19 an? Wi, m fè Joana 7 an aprè Jenny. E kote w li pran bèl la? M pa wè papa, m pa byen wè papa. Men tande non, kote Joana t ap sòti? Joana te sot chante, li sot fè yon pwogram, epi l ap rantre lakay li. Ok. Thomassin 32. Kounye a, pandan Joana ap rantre lakay li, ravisè yo vini, yo pran Joana. Li te sou machin? Sou machin li te ye. Sou machin li? Wi, yo pran l ak tout machin li. Yo pran l ak tout machin li? Wi, yo pran l ak tout machin li. E ki machin machin Joana te ye? Ki, si w bay foto machin nan? Non, men kote ransèyman yo pou nou pa ye. Ou mèt kontinye esplike nou fil istwa la. Wi. Se pandan baryè a ap ouvri? Wi. Pandan baryè a ap ouvri. Pandan yo rele sèvant lan vin ouvri baryè la pou li, epi se la ravisè yo pran l. Sèlman, e sa sèvant lan te fè nou tande, donk mwen m pa gen kouraj pou m tande l, li di, pa fè sa, piga nou ban m kou, pa fè sa. Ok. Sa vle di, Joana se yon moun tou kon jan, fon ti tan sa fò l bwè dlo. Epi se yon moun ki zanmi tout moun. Tout moun konn Joana sou non Joie de la Seine. Ok. Joana, tout elèv kay Mèt Roussab, nou konnen l. Li se jèn fi, yo kidnape Joana Dorcéus, Joie de la Seine. Li te prezidant lèske pwomosyon an ap gradye, se li menm ki te fè pwomosyon an gradye. Se elèv, ansyen elèv lycée des jeunes filles? Wi, li te kay Sè Rose, aprè li fini nan lycée de jeunes filles. Jèn fi, l al fè filo nan lycée des jeunes filles? Wi, wi. E ki ane l fè filo? Mwen, yo fini a 18 an. Men donk, yo ban mwen enfòmasyon sou machin Joana, men donk, sa, enfòmasyon an pa fin konplèt paske yo pa ban mwen èske plak la se AA, èske l se BB, se yon Kia, se yon Kia Picanto de koulè griz. Wi. E 31253. Wi. Men malerezman, m pa konn kisa k devan 31253 a. Èske se AA? Èske se BB? Donk, si gen lòt moun nan fanmi an, pwobableman y ap tande, pou ta kapab konplete l pou nou. Nenpòt moun ki ta genyen, ta remake yon Kia Picanto koulè griz, 31253, pou yo ta kapab siyale l avèk fanmi an oubyen avèk lapolis. Men finalman, Joana pale avèk nou de tanzantan? Ditou! Yo pa fè nou tande anyen, sèlman yè nou te DCPJ, yo sèlman mande 150 mil dola ameriken, e sa yo mande nou, nou pa ka tande vwa Joana, nou pa konn anyen. Mwen, mwen vin la, m vin la mwen menm kote nou, paske m konnen nou trè sansib nan ka sa. Mwen vin la, m ap pale avèk lemond antye pou nou ede m priye pou liberasyon Joana. Mwen vin la tou avèk otorite konsène yo. M vin la, m vin pale avèk nou pou yo libere Joana Dorcéus ki genyen anblèm li se Joie de la Seine. Nou tout n ap tande paske lemond antye tande yo koute Radyo Karayib. Mwen se manman Joana Dorcéus, mwen rele Gertrude Bien-Aimé, m abite Kanapevè. Paske mwen menm, mwen elve timoun sa yo trè di. Mwen elve yo trè di nan vi m. Gade, ban m esplike nou. Lè pou m elve yo, mwen fè lekòl. Lè pou m leve yo, m travay nan bank Toto pandan 17 an. Lè pou m leve yo, mwen jwenn mwayen m al travay, m al fè 6 pou 6 nan faktori. Pou m te ka bay edikasyon, m fè manje kwit, m fè fritay, m menm rive vann chabon pou m elve pitit mwen yo, pou yo fè inivèsite, tout bagay. Mwen pa t janm konnen yon jou mwen te elve yo d'une manière drôle. Tout sa Joana genyen se pou moun. Joana pa janm derespekte moun. Mwen mande avèk otorite konsène yo, se manman Joana Dorcéus, Joie de la Seine k ap pale la, yon manman an detrès. M mande sekou a le monde entier pou nou mande liberasyon Joana. Fè yon koperasyon avè m silvouplè pou nou, pou mwen libere. Tanpri otorite konsène yo, tanpri, tanpri, kèlkeswa kouch sosyal la, mwen mande sekou pou Joana Dorcéus ke mechan kidnape devan lakay li Tonmase 32, paske m pa ka sipòte ankò, m pa ka plere ankò, m pa kapab sipòte, m pa kapab. Kisa ofèt yo, pwobableman gen moun, paske l nan zòn bò lakay li, ki kapab ba nou ide de kòman sa te pase. Ki lè li te ye, lè Joana t ap rantre an? Li te 8 è di swa. 8 è di swa. Wi. Guerrier, donk, Tomasen, se pa fasil ou tande anlèvman e kidnaping fèt nan Tomasen. Èske nan moman yo ap anlve l lan, lòt moun yo te nan machin, ki jan de moun yo te ye, èske yo te abiye an polis, kisa yo di nou? M pa ka bay okenn enfòmasyon paske mwen rete Kanapevè, l abite Tomasen 32. Ok, ok, nou p ap viv menm kote. Wi. Ok, donk Tomasen se lakay li, pèsonèl. Bon, kay li a fème. La fème, wi, wi. Li gen lòt moun k ap viv avè l nan kay la? Bon, li gen sèvant lan k ap viv nan kay la avèk li, paske li menm li toujou ap debouye li li menm. Li pa won e pa vo, li toujou ap debouye li menm, wi. Wi. E se Joana osi. Granmè Joana gen 81 an, se li menm ki responsab li. Pran pitye, lage Joana Dorcéus non. Bondye ap beni nou wi, si nou fè l. Lage l nan men moun li a souple. Pran pitye, grann li gen 81 an, grann nan ap kriye li pa manje depi dimanch. Mwen gen pwoblèm tout fanmi an sou vant. Si n ap filme kote m rete n ap wè m pa ka posede kòb sa. Dayè m pa gen moun aletranje, m pa gen pèsonn. Sèl Jezi m genyen. M p ap travay depi 9 out 2009. Sou ki telefòn yo te rele pou mande konbyen kòb? 150 000 dola ameriken. Sou ki telefòn yo rele? Sou telefòn Joana? Non, yo pa rele sou telefòn Joana. Yo rele sou telefòn Natcom pou yo pale. Paske mwen, mwen pa t la. Paske m pa t la. M te kouche sou vant. Paske m fè 2 jou m ap kriye. Men kounye a la mwen seche, mete m deyò pou pitit mwen libere. Prezidan Jovenel, m ap pale avè w. Se Gertrude Bien-Aimé, manman Joana Dorcéus. Madan Jovenel, m ap pale avèk nou. Les autorités concernées. Le monde entier, manman Joana Dorcéus ap pale avèk nou. Mwen mande pou nou ede m pou yo libere pitit mwen an. Tanpri, fè kowalisyon avè m. Tanpri, tanpri, tanpri. Tout kondisip Joana yo, li se jèn fi kay sè Rose. Tanpri, tanpri, tout moun ki konn jwe avè l yo. Tanpri, nou konn jwe avè l, li montre nou danse. Yo kidnape Joana Dorcéus. Yo mande 150 000 dola ameriken. Silvouplè, pitye, pitye, pitye. Mande pitye. Donk la, kounye a genyen, fanmi an pa gen okenn garanti èske se vrè ravisè yo M pa konnen. ki te pale avè yo. Paske yo pa fè w pale avè l. Non, yo pa janm, depi 3 jou nan men yo, jodi a fè 3 jou. Èske l manje? Èske l bwè dlo? Paske fò l bwè dlo tanzantan. Èske l benyen? E la, Li frajil. Nou oblije jwe avèk bokou de pridans paske a moun k ap rele yo. Donk gen moun ki ka okouran ke anlèvman Joana a, epi yo di nou al depoze kòb tèl kote, epi n al depoze kòb, poutan vrè ravisè yo poko Avan menm, Wi, yo pa konnen. Fò yo pale avèk li. Fò yo pale avè l. Non, yo pa kite n pale avè l, nou pa konn anyen ditou, ditou, ditou. Sof ke yo rele, yo di bay 150 000 dola ameriken epi fè vit. Gon presyon ladan l. M pa konprann. M pa ka konprann. E sa k fè m vin la maten an. M ap pale avèk lemond antye paske Radyo Karayib se yon radyo ki wo. Tout moun tande l, tout nasyon tande l nan nenpòt lang. Mwen mande pou fè kowalisyon avè m pou yo libere Joana Dorcéus ki genyen anblèm li Joie de la scène. Li chante, l danse, li jwe pou moun. Se de sa ke l viv. Menm si moun nan gen yon machin, pafwa Joana konn pa ka met gaz nan machin li. Paske li gen granmè 81 an, se pou sekouri l, toutan madanm nan bezwen doktè, madanm men kouche depi dimanch li pa manje, pitye, pitye, 81 an, li di m ap mouri, e se pitit kè l, li renmen pitit la. Mezanmi tanpri ravisè yo, lage l non, lage l, nou mèt lage l pou mwen silvouplè, Bondye ap beni nou. Nou mèt lage Joana Dorcéus, libere l non, libere l souple. Mwen pa viv. Dakò. Nou espere ke mesye yo ap tande e ke y ap libere Joana ki li menm nan men ravisè depi samdi. Depi dimanch swa 8 è di swa yo pran l. Mi an, ravisè yo te rele. Bon, e ke moun yo te, e, bon, m pa t la, m pa ka di w paske mwen jan twouble. Gran sè li, gran sè la yo te rele. Donk depi aprè pa gen lòt demann ki fèt, pa gen negosyasyon, se 150 000 dola. Lè sa yo pa t fè l pale avè l. Nou pa fè l pale avèk nou non, nou pa konn kote l ye non. Nou pa konnen kot Joana Dorcéus ye, Joie de la scène. Men foto a, pase l non pou yo wè, Steven. Mete sou televizyon ya wè pitit la non silteplè. Dakò. Mwen dezespere. M ap mouri. Pa ka.